Martine Moïse kanpe djanm sou kadav mari l. E deklarasyon l fò. Pitit Jovenel yo pale. Yo di, lè je papa yo te fèmen jou 7 sa a, je yo te kale. Yo wè aklè kiyès ki fè aksyon sa a. E Ayiti pa ka dous pou yon ti gwoup moun e pou l anmè nan nivo sa a pou yon pil lòt moun. An nou swiv kòman sa te ye nan antèman Jovenel Moïse. Ou pa t janm renmen politik, Jo. Ou pa t janm vle antre nan politik. Men w te toujou vle on chanjman reyèl. Ou te toujou vle lavi miyò pou sa k pi pòv yo. Mwen pa t panse ke ti chanjman sa a ou te vle fè a te ka met dlo nan je tout fanmi an, te ka met dlo nan je tout pèp la. Mwen pa t panse ke wout, dlo, kouran, ki se baz devlopman tout pèp sou latè genyen, ki se baz devlopman e ke tout pèp sou latè dwe genyen, ta ka mete nou nan chagren etènèlman. Nou te toujou, ou te toujou vle pou grès kochon an kwit kochon an. Men elas, sa te lakòz ke peyi a te lòk sou ou. Sa te lakòz ke moun ki gen kontwòl gang yo te lage yo dèyè w. Sa te lakòz ke konspirasyon vilaj Tibwa a te manke pote w ale. Sa te lakòz ke yo te peye mèsenè vin nan peyi a, rete pandan plizyè mwa pou yo te tann 6 7 jiyè pou te etenn ou tankou lanp nan van. Yo goumen, yo goumen, jous yo met do w atè. Jo, oligak yo gen yon batay. Men yo pa konn si pèp la kòmanse wè klè, si pèp la kòmanse konprann, si je l kale. Kidonk, ou devan. Nou pèdi yon batay, men lagè a poko fini. Fòk nou jwenn jistis pou ou. Je me rappelle encore ce jour où tu m'avais annoncé, plein d'enthousiasme, que tu avais l'intention de présenter ta candidature. À la suprême magistrature de l'État. Ce jour-là, on a causé longtemps, très longtemps. Et tu m'as parlé de tes nombreux projets. Nos regards embués de larmes cherchent encore désespérément un signe de vie dans ce corps que des hommes sans cœur ont rendu inerte. Mais les grains que tu as semés fleuriront. Les chantiers que tu as entamés seront poursuivis. Les ouvriers sont nombreux. Sa fè kèk mwa, papa m te kanpe nan menm lakou sa a. E granpapa m te kouche nan yon sèkèy. Papa m te mete kouraj sou li pou l te pale de papa l. Li te mete kouraj sou li pou l te di kijan de moun papa l te ye, kijan l te elve l, edikasyon l te resevwa de li, jan l te yon moun ki te travayan, jan l te renmen l e jan l te respekte l. Jodi a, se mwen menm ki bezwen kouraj pou m pale de papa m. Pou mwen, papa m se te yon moun ki te ranpli ak lanmou, menm lè l t ap viv nan mitan mechan. Papa m te yon modèl pou chak grenn moun. Papa m te onèt. Li te bon ak tout moun. Li t ap preche tèt ansanm, menm si l t ap viv nan mitan trèt. Li te gen konpasyon. Li te toujou vle ede. Pou mwen, papa m se yon ewo. Se yon lidè, yon vrè lidè. Se te prezidan nou, Se te prezidan pa m tou. Se te yon prezidan tèt grenn pitit pèp. Yon prezidan ke yo asasinen lakay li. Se te yon prezidan ki t ap viv pou pèp li e ki fini pa mouri pou pèp li. Mwen konnen yo te konn fè nou wè papa m dèfwa tankou yon tiran, yo te konn fè nou wè l tankou yon mechan, tankou yon dyab. Yo te depanse anpil kòb pou sa. Men mwen konnen tou ke nan maten 7 jiyè lè je papa m fèmen, jou pa nou te, je pa nou te louvri. Nou wè, nou wè byen klè kounye a. Alò se sa k fè n ap siye dlo nan je nou. N ap mete gason ak fanm sou nou. Wi. Pou nou ka onore memwa lidè nou nan chak aksyon nou poze. Moun, kò ak san, se bagay ki frajil. Jodi an w la, demen w disparèt. Men yon lide, yon lide ka senp, men l rete etènèl. Nou kapab, Ayiti pou Ayisyen, tout Ayisyen dwe gen menm dwa. Ayiti pa dwe dous pou yon ti pati moun sèlman, men l dwe dous pou tout moun. Se te lide sa yo. Se lide sa yo papa m t ap preche. E se pou lide sa yo yo asasinen l. Men pa bliye, yon lide pi pisan pase nenpòt moun. Lide kontinye viv e kontinye grandi. Menm lè lavi sispann. Lide yo ap etènèl si yo pran rasin nan kè nou. Se pa premye fwa yo asasinen prezidan nou. Yo derasinen papa nou. E poutan, jan y ap di, anyen pa janm chanje. Men nou pa fè menm erè nou te fè plis ke 2 syèk ap fè. Nou pral goumen, se vre nou pral goumen. Men fòk nou goumen ak sajès. Se pa ak vyolans pou nou goumen. Nou pral goumen, wi nou pral goumen. Men nou pral goumen ak tout tèt nou, pa avèk zam yo met nan men nou. Mwen swete ke chak aksyon nou, chak desizyon nou pran, kontinye onore memwa prezidan nou, Son Excellence Jovenel Moïse.